Yon tòg ki depoze CV pou yon djòb. Wi, antre! Yo a gen la frè. Anfòm, epi ou menm? Poze, poze. Dakò. Ou mèt chita wi. Non, ou pa bezwen enkyete w frè, m pap chita, m fin ti kanpe m. Bon, comme vous voulez. Wi, kòman m kapab ede w? M gen nenpòt 2 semèn menn depi m depoze yon CV la, so nou te di n ap call mwen, m wè nou pa janm call mwen, so m pull up sou nou la pou nou di m sa sa ka what's going on konsa menn. Bon, ou oblije pasyante toujou wi, paske m si sèten depi w kalifye pou travay lan, y ap rele w. Dakò? Ou mèt tann toujou. Yo, ki chet sa w ap di la frè? Pou m tann yo rele m toujou? E 2 semèn m gen depi m depoze CV a wi frè. Sa vle di e tout ane a pou m fè pou m ap tann pou nou rele m? Ekoute jeune homme, mwen pa di pou tann tout yon ane. Ok, m pa di sa. Men sèl sa m konnen ou pa sèl moun ki vin depoze CV la. Gen plizyè moun ki depoze CV, kidonk e pou yo chèche ann di moun ki kalifye yo pou travay lan, m panse ke sa ap pran du tan. E sa k fè m di w, ou oblije pasyante toujou pou yo rele w. Yo, m poko janm konprann chik tòk sa w ap pale la non frè. Wè dènyèman m te vin depoze CV a la frè, te gon ti fanm la menn. Manzè di m konsa, yo bezwen moun nan ijan. M di manzè, men kòm yo bezwen moun nan ijan, m ap tou ret djòb on fwa. Manzè di non, m p ap ka ret djòb paske se yon lis yo fè pou yo kanpe plizyè moun. So fò m tann lè yo fin kanpe moun nan, y ap rele m bagay sa yo epi m ap ka vin djòb. Ou konprann? M di eben oke, pa gen pwoblèm, m lage. Men se depi yon, e depi sou yon semèn m te sipoze gentan vini wi. M di bon, si nou pa rele m sèke gen kèk bagay, ti aranjman bagay n ap fè toujou, so ban m tann toujou. Kounya m tann yon lòt semèn ekoule Ok jeune homme, m pral konsilte chèf lan paske mwen menm m pa gen anyen pou mwen avèk sa, dakò? M pral konsilte chèf lan pou m konnen nòmalman e kòman sa ye, dakò? Yo, bon, fò fè sa vre papa, fò rele chèf ou pale avè l papa. A m poko janm konprann sa w ap pale avè m nan la frè. Sa k tonbe frè? Bon, jeune homme, mwen vrèman dezole paske m sot pale a chèf la la, li di m konsa ke yo te gentan seleksyone tout moun ki kalifye pou travay lan. Bon, ou menm, si w wè yo pa t rele w, bon, petèt se paske ou pa t gen eksperyans pou travay lan. Yo frè, depi talè mwen chèk w ap pale la wi frè. Kounya m tande misye ap vin di m moun ki te seleksyone yo rele yo se moun ki te kalifye. Yo, e pou te di m la se yon ekip foutbòl li ye depi o debi mwen. Epi tou m ap pale de eksperyans frè. Ou pa te nan CV m nan, nan pati ki di eksperyans lan, ou pa te sa m te mete frè. Avèk gran may m ka fè tout bagay. E sèl 3 bagay sèlman m pa fè frè. M pa vòlè, m pa fè masisi, m pa gen lang sèpèt. Men apre sa tout lòt chet yo fè avèk gran may m fè yo wi frè. Mwen di w gon defo depi yon moun vin dèyè djòb nan men nou, nou toujou ap mande si moun nan gen eksperyans. Bon, pwèl ki pwèl moun pa fèt ak pwèl kounya pou moun ta fèt ak eksperyans frè. Eksperyans se nan travay sa fèt wi frè. Se pratike pou pratike pou fè eksperyans wi frè. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Sa vle di jan w pale a la, m p ap jwenn travay la. Bon, m vrèman dezole, ou p ap ka jwenn travay la paske si ou t ap jwenn li, m panse ke yo t ap rele w deja. Men sa m fèk sot di w la la. Sa vle di tout kòb machin m peye moute desann vin la, m pèdi kòb sa yo. E pa fòt mwen. E pa fòt mwen. Ok, pa gen cho frè. Ou wè laptop sa frè? Ou wè laptop sa? M tou sezi l on fwa. Ou wè sa m di w la se menm kòb machin m fè pou m monte bagay vin la m pa pèdi yo frè. Oh, pase tchwè. Yo, sa w fè la frè? Bon, wè m ale m bliye pran chajè a, ou pa menm rele m pou fè m sonje menm. Lwen chajè a ban mwen papa. Pase tchwè sou ou la.